Sa k ap fèt menm? Kòman w ye menm? Anfòm wi, ou menm? Sa w regle? Anyen ditou. Bon, menm tande m pa tande yo pou ap di sa. Bon, pwoblèm ki genyen, telefòn mwen gen pwoblèm e sa fè ke nou pa pale. Ah, ou toujou jwenn yon eskiz pou bay moun ou menm. Tèt chaje, bebe. Apre sa menm, kòman m ye? Tout bagay anfòm? Oh, tout bagay anfòm. E bò kote pa w? Ebyen, ou konnen, n ap kenbe. Men ok. Dakò, ou manje? Oh wi, e ou menm? Mwen la, nou manje, nou fè sa wi, chak jou. Men ok, m gen yon ti pwoblèm avè w wi. Ok, ki pwoblèm li ye la? Paske ou toujou ap ban m manti, m pa kwè sou laj ou, laj ou di m nan m pa kwè ki genyen l non. Ban manti cheri? Wi. Sou laj mwen? Wi. Ou serye? Trè serye. Ok. E èske ou vle kòmsi m montre w kat mwen? Oh wi, montre m li non. Ah, ok. Ebyen, ok. Ou wè? Ou wè m pa ba w manti? Ah bon? Paske. Paske m vrèman renmen w, bebe. M pa ta ka ba w manti. M konn sa. Dakò, boubou? Ok, m konn sa. Ok. Men ok, bebe, m pap ka tèlman rete, non. Poukisa, bebe? Paske m pa vrèman alèz kote m ye. Alèfini tou m gen anpil bagay m pral fè, paske demen si m ap vrèman okipe. Ebyen ok, dakò bebe, pa gen pwoblèm. Ok. Dakò bebe. Dakò. Bon, ou vle ale kounya? Wi, m vle ale kounya. Paske manmi pa la, lè l vini fò l jwenn mwen lòt bò, ou konprann? This one wey people just dey greet greet me. Good morning, sir. Good morning, sir. Eh? Even for my DM sef. Okay. Sir, sir, how are you? Sir, how are you? Continue. Sure say I never blow, I no know. Oh, ou vin, ouch, gad ki yon mesye santi fò, ou vin teke m ankò, oh. Kòman sa, demwazèl? Oh, Wozo vin teke m. M teke w, men w pa konn poukisa. Men poukisa w pa mande sa m genyen? Menm ke sa, ou teke m konsa, oh, sanble moun ki pa janm benyen, sant ou monte. Ouch, demwazèl, eseye konprann mwen, mande m sa m genyen. Men baby, men poukisa w oblije pale avè l konsa? Men li teke w la, ou pa konnen kisa l t ap di w. Jis pandan ke nan lari nou ye. M kapab panse dèske m sal bagay sa yo, m pa konn abiye m, pa oblije minimize l pou sa, paske li teke w la, ou pa konn de rezon sa fè l teke w. Oh, menm ke sa, fò konsa, oh, m sezi wi. Non, e se si youn nan bagay m ap aprann di w jodi an, pa minimize moun. A chak fwa ke w nan lari, ou wè yon moun kòmsi li ta eseye salye w, jis apresye l. Ok? Dakò? Ebyen m pap fè zòn sa avè w menm ankò non. Sa tris wi demwazèl, sa tris. Li kritik. Sa son kritik li ye. Men, m teke w ap mande sa m genyen. Yon bèl timoun tankou w, m pa kwè w te ka gen yon vizaj sesi sela pou m annik teke w pou w gentan ap di m santi fò, bagay menn, yeah. Men, m panse paran w fè edikasyon bagay sa yo. Kite edikasyon an manifeste nan ou, demwazèl. Ou pa kab joure m konsa. Men mande kisa m gen, sa k pou di w e pa yon bagay ki ta pral rive w pi devan. Men ann eseye aranje sa, mezanmi, nou pa ka konsa. Oh! Depi yon moun rele nou, s on pwoblèm. Men ki pwoblèm ou mesye? Mesye, m t ap swiv ou menm, m t ap pale a demwazèl la. M te wè w te rale yon bagay nan bous ou, men w te depoze bous la, ou tou vire ou kite l, mwen te teke l yon fason, paske li ki te pi pre m pou m te teke, pou m te pot bous lan pou ou. Waw! Paske sa ki ladann nan p ap itil mwen anyen, kòb la ap fini men pyès la ap toujou la, l enpòtan pou ou, w ap gen bezwen l. Ou konnen pyès yo vo milyon, m oblije pote l ba ou paske Bouda monnen ki ladann nan pap itil mwen anyen. Oh, mèsi anpil gason m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Epoutan, youn nan bagay ke m vle di w, sa se yon gwo sèvis ke w rann mwen. Epitou, pa gen moun sa yo ankò nan peyi a ankò. Mèsi anpil. Nou pa ka fin di sa. Waw, ou vo milyon menm. Non, ou konnen. Dakò, mèsi, mèsi, mèsi anpil dèske w te konprann mwen. Mèsi, mèsi anpil tou frè. Demwazèl, mèsi wi. Go, go. Mèsi. Cheri, sou sa k rive an, n ap gentan pale sou sa, dakò? Vas-y ma fille.